Mèt Franck Etienne poze kesyon, èske zansèt yo te pare pou yo te pran endepandans yo? Li di pou n mande Toussaint Louverture, Jean Jacques Dessalines epi nou menm menm, menm kesyon an. Tankou tout lòt Ayisyen, se dwa m e devwa m pou m eseye reponn a kesyon sa. Pou m reponn kesyon an, m ap fè yon tout peti istwa ak yon ti analiz. Premye batiman ki pote esklav ann Ayiti an rive 1510. Disi 1789, de tyè de esklav yo se te moun ki te pran nesans ann Ayiti. Toussaint Breda, dirijan entèlijan, abil e disipline, vin chanje non l pita kòm Toussaint Louverture. Poukisa? Akoz de abilite l. Lè l pale, tout moun tande, tout moun pran konsyans, tout moun mobilize. Toussaint Louverture te lib a laj de 33 zan. Malgre l te lib, li te kontinye pou l libere pèp de lesklavaj. Alasuit de yon pakèt batay, yonn apre lòt, li rive pote yon viktwa sou lame anglèz la, lame fransèz la e anfen lame espanyòl la. Aprè l fin krabinen, byen krabinen, lame panyòl yo a Sendomeng, 21 janvye 1800 Toussaint Louverture rete jeneral an chèf de lil Dayiti. Nan efò l ap fè e devwa l genyen pou l jere peyi a epi pou l kenbe endepandans lan patikilyèman kontre Lafrans ki te refize rekonèt li, Toussaint te angaje l nan tout yon seri de negosyasyon pou Lafrans kab rekonèt Ayiti kòm peyi lib e endepandan. Nan menm negosyasyon sa yo, prezidan fransè a, Napoléon Bonaparte, pran l nan yon pyèj kote yo pran yon randevou pou negosye e poutan se arete yo arete Toussaint. Lè l reyalize se anba arestasyon l te ye, li di kaptenn batiman. En me renversant, ils n'ont qu'à battre à Saint-Domingue que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs. Il repoussera par ses racines parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Li mouri an Frans nan prizon, 7 avril 1803. Tankou l te predi l, rasin yo pouse anpil gwo gwo boujon. Premye janvye 1804, gwo boujon, gason tankou fanm, pwoklame endepandans Dayiti sou la gouvènans du général Jean-Jacques Dessalines. Pwoklamasyon endepandans Dayiti sa a pase yon gwo gwo mesaj. Premyèman, li mete fen a la mizè nwa ke esklav ayisyen yo t ap viv pandan plis de 300 zan. Dezyèmman, li louvri je tout lòt esklav atravè lemonn e pote yon lyè dèspwa ke mizè nwa ke y ap viv lan, li p ap etènèl. Libète a nan chemen, l ap rive kanmenm. Li fè konnen tou a mesye kolon yo, sik dous lan, sik sikre a, y ap bwè, y ap tete tout jounen nan san esklav yo a, l ap gen pou l fini kanmenm. Viktwa ou siksè se pa yon aksidan. Kòm Tousen te di l, arete y sa pa vle di kanpe mouvman pou libere lòm de lesklavaj. Se tankou koupe pye bwa pa vle di detwi bwa, paske bwa gen anpil rasin epi yo fon. De Ayiti a Lafrik di Sid, rasin nan pete yon lòt gwo boujon avèk yon lòt gwo lidè ki rele Mahatma Gandhi. Gandhi batay anpil jiskaske nan peryòd apartheid lan de 1893 a 1914, l rive pèmèt Endyen yo genyen tout dwa sivil yo pou la premyè fwa ann Afrik di Sid. Toutswit, rasin nan rive ann End, kote dominasyon anglèz lan t ap manje ribi depi 258 an. Lapola, Gandhi ale ann End an 1914, ake tout yon seri de mouvman de non-vyolans e d'aksyon de dezobeyisans sivil, l arive libere India de lokipasyon anglèz. An 1947, India devni peyi endepandan. De Ayiti, Sid Dafrik, India, rasin nan pete boujon Ozetazini Damerik, sou la dirijans de Reveran Doktè Martin Luther King Junior, 1955 a 1963, avèk yon pakèt mach de non-vyolans, men byen oryante, nwa yo revòlte pou yo pa kanpe pou blan chita e pou yo pa al kanpe nan dèyè bis la tou. Nan diskou I Have a Dream, Pastè King denonse tout move trètman nwa yo t ap sibi, patikilyèman jije yo dapre koulè yo. Mouvman sa yo fòse Kongrè ameriken an chanje lwa